E se nèg yo ye ki mande monchè, al jwenn Abdi. Monchè, pa gen nèg, pa gen pwoblèm pou nou. Nwit la machin nan kraze, nwit sa ankò. Yeah, yeah, Patizan. Men kote k fè dam nan, men kote k kraze dam nan, vin pran jounalis. La soti nan zòn afi a. Robert! Robert! Zanmi Boukoulou TV, yon gwo bonswa oubyen bonjou, oubyen bonjou bonswa, sa pral depan de lè ke ou pral gade ti bout videyo sa avèk nou sou Boukoulou TV. E jodi a se avèk anpil tristès ke n ap anonse w ke nan komin Obòy, zòn nan Kakawou oubyen si w ap soti nan bak lè w fin kite Wozo a la, gon terib aksidan ki fèt la, ebyen Boukoulou TV rive nan lye a nan tan ki vrèman ta, paske nou te vin konnen aksidan nan ta, ebyen nou vin gade kòman sa ye, ou pral gade kantite dega machin nan ki t ap soti Obòy, paske yè se samdi ki te 22 out 2026 la, ebyen machin sa a li menm ki te plen avèk manje sa a ke w ap gade la, ki ta prale nan depatman Lwès oubyen yon lòt kote ke nou pa ka idantifye, ebyen te rive a pèdi fren, ebyen nan rive pèdi fren, ebyen me sa a machin sa fè. Selon sa anpil moun di, machin sa a li fè anpil dega paske gen yon fi ki te chita nan lakou l kote w wè machin nan ye la, ki te gen 8 mwa ansent, ke yo jwenn machin nan touye avèk 2 timoun e ki te nan vant fi a. Ebyen se avèk anpil tristès nou menm nou vin pote sa pou ou, pou kapab wè l avèk Boukoulou TV. Nou pral chèche jwenn yon moun ki te sou lè lye pou kapab pale avèk nou kòman yo t ap viv bagay sa, men jis avan n ap fè w viv kòman machin nan li menm li kraze, li kraze yon kay, li mete moun sa yo deyò la, ou ka remake machin nan ki pèdi fren nan koub lè w fin kite nan Kakao, ebyen nan koub la la, avan w pran Wozo a, ebyen se la machin sa vin fè dega. N ap gade machin nan, se yon machin ki pa twò kraze, men l ki kraze kay, sèl tèt la ki sanse kraze. Men lefè ke nou menm nan Boukoulou TV, nou se zye w, nou se zòrèy ou, nou vin fè w wè tèrib, tèrib aksidan sa a. Ou ka remake sa avèk nou. Kay la sanse kraze la. Ou ka remake sa. Vwala, avèk Boukoulou TV, machin nan ki sanse piye nan lakou a ki vin pèdi fwen. Se sa ou di nou, men ki anpil moun blese, men se konsa tou gen yon moun ki te ansent pandan 8 mwa, ki te nan dènye mwa li, ebyen ki arive pèdi lavi li kote machin nan te vin sanse pandan l t ap echape kò l, ebyen machin nan te rive kraze li, ebyen sa yo di nou yo jwenn 2 timoun ki mouri anndan vant, nou oblije pale kreyòl la jan l ye a, anndan vant madam nan epi li menm tou li arive pèdi lavi li. Se dega, sa se dega, se depi nan espas ke w ap gade avèk nou lan, nan koub la la, machin nan fè aksidan, li vin pèdi fren ki vin ateri nan espas sa la. Ou ka remake valè manje machann chara yo ki atè a la, sa se mendèv anpil moun nan zòn nan k ap ede moun yo soti avèk manje yo. Konprann? Kay sa li menm ki sanse kraze, se yon kay ki te an konstriksyon, ki potko fini. Men la nou ka remake, sa se yon lòt kay ankò ki te nan menm espas lan ke machin nan kraze. Ou wè, tout wòch sa yo se machin nan ki pase sou yo. Yon machin ki t ap soti Obòy, nou sot di nou sa talè a, ebyen ki arive rantre la, ki fè tout dega sa. M pral montre nou nan espas kote yo jwenn fi a ki mouri avèk 2 timoun anndan vant li a. Ou pral swiv avèk nou sou Boukoulou TV. Vwala, se nan espas sa, e sous yo di nou, e yo jwenn fi a, machin nan kwense fi a. Machin nan pa t tonbe, se sa yo di nou, machin nan pa t tonbe. Ebyen, se pandan y ap retire fi a anba machin nan, ebyen, yo oblije apiye machin nan, jan w wè l apiye a la ki fè yo jwenn fi a. Men se yon aksidan ki pase depi yè, n ap pale de samdi 22 out la nan espas 4 pou 5 è, Ou konnen tout sa n ap di yo, nou di yo avèk motif, nou di yo avèk pensèt, paske nou pa t sou lè lye. Se nou vin la pou n kapab fè w viv, paske jan de aktivite sa yo, jan de tèrib aksidan sa yo, nou pa ka kenbe yo pou nou menm sèl, fòk nou kenbe yo, fòk nou pote yo pou ou menm antanke fanatik Boukoulou TV. Pa bliye m ap di n sa, Boukoulou TV se zye w avèk zòrèy ou nan komin Obòy la. Rete branche avèk nou sou platfòm peyi a ki se Boukoulou TV pou kapab enfòme de tout sa k ap pase nan kominote pa nou an ki se komin Obòy pou sa n pa di tout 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 Ayiti an jeneral la. Nou se Boukoulou TV. Sa se dega, sa se machann Sara yo ki t ap rantre avèk machin nan ki fè aksidan. Tout manje yo sanse mete akote. Machann yo ki vin reklame ti manje yo ke w ap gade la avèk nou. Tout sa yo se bout sak ki te rete nan machin nan. Se yon machin ki te plen a krake tou. Ebyen se sa k koz tout sa w ap gade la se pwovizyon ki prale al desèvi lòt komin oubyen lòt depatman ke w t ap swiv la avèk nou sou Boukoulou TV. Nou pa t ap rete endiferan pou nou pa t fè w fè konesans avèk tèrib aksidan sa. Nou se Boukoulou TV, rete enfòme avèk nou pandan w ap abòne avèk chanèl YouTube Boukoulou TV a, poukwa pa Facebook.